Yo zanmi pa m, kòman sa ye pou ou? Sa, bagay yo byen pou mwen. Bagay yo byen pou ou. Èske ou ka pale pi fò? Wi, m ka pale fò. Kèt! Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ka poze w kèlke kesyon? Wi, ou ka poze kesyon. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Si tankou w ap viv Ayiti, ou fèt Sendomeng, ki nasyonalite w? Pèp ayisyen nou pral kriye. Ayiti. Nasyonalite w Ayiti. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Letènèl pa manje byen moun Letènèl. Si tankou gen yon fanm, li pran yon nèg y al kouche sou kabann lakay ou, ki reyaksyon w? Kisa w ap fè? Ki reyaksyon m ap fè? Ya, fanm nan pa menm ap eseye retire kò. W ap eseye retire kò w. W ap kite fanm nan oubyen w ap tiye l? Men si li te wè li te bon pou mwen, li pa t ap fè sa l fè a. Si li te wè li te bon pou ou, li pa t ap fè sa l fè a. Pa gen pwoblèm. Sendomeng avèk Ayiti, kisa w pi pito? Sendomeng? Ayiti, paske Ayiti se peyi m ye. M ka kòmanse m ka isi a, men se Ayiti m pi ankouraje. Se Ayiti ou plis ankouraje, pa gen pwoblèm, m kontan ansanm avèk ou. Ok, ou rive lwen lekòl, e pa vre? M pa twò rive fè 3 3 2. Ah, ou konn istwa anpil? M pa twò konn anpil istwa non. Pèp ayisyen nou pral kriye. Èske ou ka di m nan ki ane Desalin te mouri? Sa m pa konnen. Kèt! M pa sonje. Ou pa sonje. Kanmenm ou ka bliye vre wi. Aj k ap rantre. Alèz alèz. Letènèl pa manje byen moun Letènèl. Yon lòt kesyon ankò. Èske w konn tab? Pa twò fò. M pa vin fè moun yo kouri la non. 2 fwa 2. 2 fwa 2 m pa konn. 2 fwa 2 ou pa konn. Kite sa pou yon lòt lè. Letènèl pa manje byen moun Letènèl. Èske ou ka esplike m kòman w renmen tèt ou, nan ki fason w renmen tèt ou? Tèt mwen fason, pa gen moun ki wè nan move viv ki santi y ap viv. Ki ta menm viv nan byen. Ebyen di si w santi w ap viv nòmal e konsa w ta plis renmen tèt ou. Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. Bondye avèk Satan, kiyès ou pi renmen? Bondye avèk Satan? Bondye avèk Satan. Pa janm ka oblije yo, Satan avèk aksepte Bondye. Kanmenm, kanmenm, paske Bondye se yon toupisan li ye. Wi, se yon toupisan, se ki chèf a tout moun, k ap fè tout bagay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di konbyen fwa nan vi w ou chwazi bo avèk yon gason? Ou poko fè sa? Non, non. Ou poko fè sa menm menm? Ebyen ok, pa gen, kidonk sèl fanm ou bo? Anpil fanm monchè, se pou sa li menm m poko fè makè vi a non. Men m byen di w, di ou chaje fanm e a vre? Non, m pa twò chaje anpil fanm paske m konnen bagay yo kòman ye. Anpil fanm pati pou jènjan pou sa non. Alèz, alèz, kidonk ou gon sèl madanm ou? Ta se pou ta sipoze gon sèl madanm men e pa sa ki ta vle fèt vre. Ou vle yon sèl men pa ta fanm la vle yon sèl nèg vre, vle yo plizyè. Ebyen antouka respè frè pam, m byen kontan mache ansanm avèk ou, respè, ou reponn anpil kesyon la, m di w mèsi respè bro. Ciao. Alèz, alèz.